Bonjour mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Maten an m vin pale w de yon pwoteyin ki se pwoteyin fòs total enèjetik. Yon pwoteyin, lè w pran l, li double fòs ou, li mete mwal nan zo w, li met enèji nan kò a. Pwoteyin fòs total, ou menm ki ap bat nay, ou menm ki ap leve pwa lou, ou se yon ajan sekirite, ou se yon polisye, ebyen fè chwa de pwoteyin fòs total enèjetik. Telefòn pou jwenn pwoteyin sa, se 46 32 41 32. 46 32 41 32. Ou bezwen pwoteyin sa an gwo e an detay, rele nan nimewo sa w ap kapab jwenn li ki se pwoteyin fòs total. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn, ou menm ki nan 10 depatman an, ebyen fè chwa de pwoteyin fòs total enèjetik. Li prepare avèk manyòk, lapapen, bannann, pitimi, pistach, li gen frèz, li gen lèt li ladan l. Li vrèman efikas lè w pran l, li double fòs ou. Ou menm ki ap mache ki pa gen devan, ki pa gen dèyè, ebyen fè chwa de pwoteyin sa. Dakò? W ap leve pwa lou, ebyen li enpòtan. Fè chwa de li. Mèsi. Bye bye. Ciao ciao.